Se pwent kanal la anba la. Ok, pwent kanal la anba la. Epi, mesye yo pral jis fè pon an la pou ou kontre avèk li, rive jis nan tèt lan kote n te ye anwo talè a. Donk, anpil moun ki jis ap pale, ki di ke sa ta dwe koule pou pon an fèt, e se pon an ki pral pèmèt ke ti pwent sa a, li donk konekte. M ap di bwavo moun Wanament, bwavo ak Ayisyen, e sa pwouve m ke devlopman peyi a ankò yon fwa, donk se nou menm. Ok. Nan espas sa, travay ki ap fèt la, donk si n ap pale avèk kèk zanmi, se yon pon. Yon pon ki pral fèt, paske nan liy sa, kote n ap gade la, petèt gon zòn, yon ri, ou kapab sòti sou kesyon plèn nan, ok? Ou kapab sòti. E la, se yon pon y ap planifye pou ke, donk, ke yo fè nan espas sa. E bòs yo k ap travay, gen de moun ki di ke travay sa li menm, Radio Toxic FM li dwe, e sa dwe koule jodi a, ok? La, espas n ap gade a la, se pou yon pon, ok? Yon pon ki kapab pran antre ri sa a m ap gade anfas mwen la a, pou mennen w dirèkteman nan bò kanal la.